Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Èske nou byen? Jodi a mwen pote yon nouvèl videyo pou nou. Mwen pral montre nou kòman nou kapab ganye lajan sou YouTube menm ke ou poko monetize chanèl ou a, menm ke YouTube poko ba w espas pou monetize chanèl ou a. Nou vin montre w kijan ou ka fè sa. Menm ke chanèl ou a ta deja monetize tou, ou kapab fè kòb osi avèk fason sa. Ann ale, mwen pral montre w. Si w genyen, èske, prete atansyon nou pou nou ka tande byen sa m ap di nou an. Si w genyen yon konpitè, w ap just ale sou sit sa ki se adfly.com. W ap make, ann ale la, w ap make, mwen se sou yon telefòn, sou ekran telefòn mwen m ap montre nou, men m gen, w ap make AdFly. Adfly.com, men sit la li monte anlè, w ap just klike sou li pou fè sa. Bon, deja mwen gen aplikasyon sou telefòn mwen. Nou pral fè l sou telefòn. Ann gade, ann gade ansanm avè m kòman m pral fè l sou telefòn nan. M ale, m te gentan telechaje l. Ou pral sou Google. E non, Play Store. Ou pral sou Play Store. Ou pral enstale l, men li la, li gentan monte la. Ou konprann, si w pa t deja enstale l, w ap just enstale aplikasyon an, men ni, w ap make, lè w fin enstale l, w ap klike sou abrir, ki se ouvri, m pa konn nan ki lang telefòn ou an ye, pa m nan sou espanyòl, eskize m. Avan w fè sa, lè w fin telechaje aplikasyon an, konsa, ou pral sou YouTube, ou pral pran youn nan lyen videyo ke ou te gen deja, ou te gen sou YouTube yo, ki poko monetize anyen, w ale sou YouTube, w ale sou videyo pa w yo, ou chwazi ki nenpòt videyo, ou konprann? Ou ka chwazi videyo, videyo ou konnen k ap mache, yon videyo ou konnen, ou konprann? Ou ka pran ki nenpòt videyo. Ou pran videyo sa, ou pran videyo, ou konprann? Ou ka pran videyo ou konnen k ap fè buzz, k ap fè moun rive sou anpil. Ou Kafe jodi a, m t al fè yon vizit. Just klike sou videyo sa, epi ou al ou kopye l. Eskize m. Ou kopye videyo a, ou konprann? Tout moun konn kijan pou yo kopye yon videyo, ou kopye lyen an, epi ou desann, waw, wi, ou al chache aplikasyon an kounya la. Men aplikasyon an kote l ye, AdFly, ou teke sou li. Apre ou fin teke sou li, ou ale la, ou kouche lyen an la, kote ou wè k make nan isit, ou kouche lyen an, ou lage l la, apre sa ou al kote k make sou pati adwat la, ki make reducir, ou teke sou li, epi lyen an gentan kouche la. Ou konprann? Yo mande w pou plis lyen oubyen, konprann? Konbyen kòb ou fè ou gen la? Nan pati anlè isi, kote ki gen 0 a, sa se kantite kantite moun k ap gade videyo a, kantite moun ki gade videyo a. Anba isi, kote ou wè pati 0 ki gen lajan ladan l lan, sa se kantite lajan ke ou genyen. Men, malgre ou pa gen moun ki ankò vizite ou, se konsa l ap ye. Lè w fin fè sa, ou prale kote ki make kopye a. Kote ou wè ki make kopye a, w ap just ale ladan ou teke kopye l. La ou kopye lyen sa. Konprann? Bon, m al gade, m kwè ke ou kopye premye lyen sa, li la. Ou vin nan pati sa la, ou wè kote ki make enlace, sa vle di lyen, kote ki di lyen, ou teke sou li pou gade si sa ou fè a, si l anrejistre, ou teke sou li la, vwala, men lyen yo, konprann? Sa se lyen ou gen la, konprann? Men lyen yo, kounya la, kisa ou pral fè? Ou, lyen sa ou te gentan kopye a, Ou pral pataje lyen sa avèk sou tout rezo kote ou konnen moun pral vizite w. Sou tout kote ou konnen moun pral vizite w pi fasil, ou pral pataje lyen sa. Ou konprann? Ou pataje l sou WhatsApp, sesi sela. Mwen menm m pral pataje pa m nan. M pral pataje pa m nan sou WhatsApp, Facebook. Ou konprann? E menm nan deskripsyon videyo ke w ap fè sou YouTube, ou ka pataje l. Epi pou ou di moun al gade videyo sa ou te gentan fè, bagay sa yo. Epi konsa chak vizit ou genyen, epi chak 1000 vizit ou genyen, yo gen yon ti kòb yo ba ou. Ou konprann? Mwen m poko konnen l paske mwen menm m poko ganye ladan men se apèn m kòmanse m tou pote konsèy la pou nou. Mwen menm m aprann epi m pataje avèk nou. Se konsa, pase bòn joune. Si w renmen videyo a, like, pataje, epi nou pati. M ap kite lyen an nan deskripsyon videyo a pou nou. M ap kite lyen an nan deskripsyon videyo a pou nou. Na antre sou li, na telechaje aplikasyon an oubyen n ap gade videyo, n ap anrejistre kont nou sou li, n ap kreye kont pa nou sou li. Ou konprann?